Byenveni tout moun, welcome back to my YouTube channel, byenveni sou channel mwen an. Jodi a, se mèkredi, nou konn sa vle di, it's Wednesday Talk with Lisa. So, avan ke mwen antre nan videyo a, si se premye fwa ou vin isit lan, ou poko abòne a channel lan, klike sou bouton wouj lan pou kapab abòne ansanm avèk mwen, epi tou klike sou ti klòch ki bò kote l lan. Konsa, w ap toujou gen yon notifikasyon chak lè mwen drop yon nouvo videyo. Kòm nou kapab wè nan tit lan, nou pral pale de kèk fè ke ou pa t konnen sur Afrik. E se trè, trè, trè enpòtan pou nou kapab konn sa, paske kit nou vle aksepte l, kit nou pa vle aksepte l, depi w se nwa, ou se desandan afriken de quelque part d'autre. M konnen ke nou menm Ayisyen, nou gen ti sistèm sa nan san nou, n ap di, "Ah, m pa afriken, m pa afriken." Well, depi w gen nwa nan san w, ou afriken. Ou just gen dwa pa konnen kiyès ki tout desandan yo nèt, men nwa derive de afriken. Ok? Alò, m p ap fè plis pale anpil ke sa. Nou wè la se dirèkteman premye facts ke m ta renmen ba nou de Afrik. Afrik pa yon peyi, se yon kontinan li ye. Donk, kontinan sa a gen 54 peyi ladan l. Anpil dèfwa, anpil, anpil dèfwa, mwen wè sa tout tan Ozetazini, lè moun ap pale de Afrik, yo pale tankou se yon peyi li ye. Non, se yon kontinan li ye. Menm jan lè yo di Amerika, Amerika pa yon peyi, se yon kontinan li ye. Ok? Donk, Afrik se yon kontinan ki konpoze de 54 peyi, epi apre sa, li genyen kèlke il tou ki prè de 1,2 bilyon de moun ap viv an Afrik. Prè de 1,2 bilyon de moun ap viv an Afrik. Like, wow. Lemonn gen 7 bilyon, 7 bilyon moun ki abite ladan l. Afrik li menm gen 1,2 bilyon de moun ki rete ladan l. Sa vle di ki konpoze li de 16% popilasyon du monde. 16% popilasyon mond lan sòti an Afrik ki, like, wow. Afrik pou tèt pa l, li pran 11,7 milyon de mèt kare. Yon lòt bagay m ta renmen fè nou konnen ke Afrik se mezon, donk lè m di se mezon, se kote ki pwodui plis resous mineral, plis resous natirèl, ok? Donk, anpil de gwo konpayi ke nou adore anpil Ozetazini, ke n ap bay valè anpil an Ewòp, pifò bagay yo soti an Afrik. Men yo jis pa vle w konn sa, yo pa vle ou konnen sa, paske ou konnen ke enterè blan, se pou li ba w stigma pou w kapab pa renmen sa ki lakay ou, sa ki pou ou, pou w kapab renmen pa yo. Se yon fason pou w pa konnen, pou w pa gen fyète dèske w nwa, pou w pa gen fyète pou w renmen tèt ou. Men, fòk nou enfòme tèt nou, fòk nou aprann konnen. 30% de resous mineral sòti an Afrik. Premyèman, yo ekspòte plis ke 50% ò ki fèt nan lemonn, sòti nan yon peyi nan Afrik di Sid, nan yon plato ki rele Witwatersrand, ok? Se nan Afrik di Sid li sòti. 50% lò ki tankou ki manye, ki nan lemonn antye, sòti nan yon sèl zòn ki nan Afrik, ok? Donk, si nou pa t konn sa, reveye nou, reveye nou, reveye nou. Anplis, nou bay petwòl tou. Nijerya se senkyèm peyi nan lemonn ki vann petwòl, ok, ki vann petwòl. Epi, tout animal nou wè nan zoo yo, pifò nan yo, se an Afrik yo soti. Elefan, jiraf, goril, tankou bèt ki pi danjere nan lemonn tou, ki tankou lè w rantre an kontak avèk yo, ki kapab tiye w tou, bèt sa yo tou, se an Afrik yo soti. Donk, Afrik pa yon kontinan ki pòv. M ap repete sa pou nou, Afrik pa yon kontinan ki pòv, men afòs ke yo tèlman eksplwate l, yo tèlman abize li, yo vin fè w konprann, yo fè l parèt tankou se yon zòn ki pòv. Se tou nòmal pou yo fè yon zòn kote y ap eksplwate parèt pòv, paske si se yon zòn ki rich li ye, l ap atire twòp moun ki pou al la. Donk, fòk yo kreye yon bagay pou yo pa atire w pou w kapab al la, pou w kapab vini, ale nan lòt kote. Lè konsa, yon fason pou lemonn pa reveye, pou zye nou pa ouvri, pou nou pa wè kisa ki ap pase egzakteman. Lontan, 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 n ap pale de dè e dè milye dè zane avan arive de Kris sur la terre, paske se konsa ke yo ekri istwa, yo toujou refè avèk istwa. avan Jezi te egziste, tankou avan Jezi te vin sou latè, epi apre Jezi te pase sou latè. Donk, n ap pale de avan, avan, avan epòk Jezi. Afrika, se te premye kote yo jwenn tras imèn, ok? Premye peyi, non, premye, bon, premye kontinan kote yo jwenn tras imèn, se an Afrik li sòti, ok? Panse a sa. Non sèlman sa, men lontan, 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 Afrik pa t rele Afrik. Li te genyen yon lòt non, ok? Vrè non Afrik se Alkeboulan. M ap ekri l la pou nou, m pa konn si m pwononse li byen. Donk, men vrè non Afrik se Alkeboulan. Kisa Alkeboulan siyifi? Li vle di Mother of Mankind, donk mère de génération humaine, m panse sa, mère nature, donk Mother of Mankind. Epi, si yon moun konnen yon definisyon pou Mother of Mankind, ekri l anba pou mwen, silteple, ekri l nan comment lan mwen. Epi, li siyifi Garden of Eden, donk Jaden Eden, ok? Donk, Alkeboulan, se te premye non kontinan Afrik te genyen, ki siyifi Mother of Mankind, Garden of. Genyen 3 a 4 diferan teyori kijan non Afrik lan te sòti, kijan non Alkeboulan te chanje an Afrik. Donk, m ap pataje avèk nou 2 sèlman nan teyori yo, paske se yo menm mwen jwenn ki plis repete nan istwa. Donk, youn nan teyori yo, se ke se te Women ki te, lè Women yo te vini an Afrik, yo te jwenn on tribi ki te rele Afri, yo te goumen avèk yo, yo konkeri zòn nan, donk yo vin rele zòn nan Afri, ki Afrika, ki vle di la terre des Afri, on bagay konsa, paske Ika soti nan laten, ki siyifi land, ki siyifi tè. Donk, sa se youn nan teyori yo. Dezyèm teyori ke yo plis pale de li, se on mesye ki te rele Africus, on conqueror. Donk, li te konkeri, li te rive konkeri on bon pòsyon nan Afrik di Nò, epi yo vin rele zòn nan Africus, epi apre sa, avèk le tan, li vin chanje kòm Africa, paske a lepòk, lè w konkeri on zòn, se te non de fanmi moun nan yo te vin bay zòn nan. Donk, sa se de nan teyori ki plis repete nan istwa, men franchman, istoryen yo poko janm kapab deside pou yo chita ansanm, pou yo kapab di ki rezon ki fè ke non an te sòti fanm Alkeboulan, li vin vini Afrika. Ben, plizoumwen se sa yo bay nan istwa. Ok, on lòt fè ke m ka ba nou ankò an Afrik, ki gen anpil, anpil lang ki pale ladan, anpil dyalèk, anpil lang, men genyen 4 a 5 lang ke w ap jwenn plizoumwen chak Afriken pale. Anglè, fransè, pòtigè, epi arabik, apa de Etyopya, Etyopya, or Ethiopia. Donk, Etyopya, Etyopi, yo menm yo pa pale lang sa yo ditou. Donk, yo gen pwòp lang pa yo ke yo pale. Men apa de Etyopya, wi, Etyopya se yon peyi ki an Afrik. Donk, apa de sa, w ap jwenn youn nan lang sa yo. Se te premye zòn, premye kontinan ki te vini avèk sivilizasyon. Tankou yo te gen pwòp sivilizasyon pa yo. N ap pale de era des pharaons, sa se te an Afrik li te soti, ok, an Ejip. De nos jours, yo vle fè w konprann ke Ejip pa fè pati de Afrik, men Ejip se yon peyi an Afrik li ye. Donk, ki di, si w se yon Ejipsyen, ou se yon Afriken. Menm si yo pa vle aksepte sa, menm si de nos jours, lèzòm ta renmen vle chanje bagay yo, jan yo ta sipoze an, but Ejipsyen se Afriken. Donk, se an Afrik, daprè rechèch ki fèt, se an Afrik yo te jwenn premye, premye, premye sivilizasyon du monde ki te egziste. N ap pale dè e dè e dè milye de zane. Epi, anplis, momifikasyon, momi, se an Afrik sa sòti. Yes, se Ejipsyen ki te konn fè l. Ejipsyen se Afriken yo ye. Donk, momifikasyon se te premye, premye kote nan lemonn ki te konn fè momifikasyon. E jan yo te konn fè momifikasyon, se te yon fason pou te prezève kò moun nan, paske nou konnen ke moun sa yo te kwè ke apre lè w mouri, ou prale nan yon afterlife. Sa pou nou, anpil nan nou konn rele paradi, tankou se lè w pral viv apre. Donk, yo te konn momifye kò moun nan pou kò moun nan kapab prezève, epi fòk yo antere moun nan nan yon tonm ki gen tout richès li yo, tout byen li yo. Se ke pou moun nan kapab genyen yo pou afterlife. An Afrik, se te premye, premye moun sou latè yo te wè ki te konn kiltive, ki te konn plante latè. Ok, se te nan premye zòn yo te wè sa te konn fèt. Ok, epi tou, depi byen avan arive dè Ewopeyen yo, Afriken te deja konn travay avèk resous mineral yo. Se te nou te konn abitye fè asye, nou te konn travay avèk fè, epi nou te konn travay avèk lò nou yo ke nou te genyen deja. nan kontinan. Daprè rechèch ki fèt tou, se te ann Afrik yo te jwenn premye vèsyon aritmetik ki te egziste. Donk, Afriken, ok, se yo menm ki te premye envante matematik, bon, aritmetik. Aritmetik nou konnen se senplifikasyon, se adisyon, miltiplikasyon, bagay ki pi senp yo, ok. Donk, se te premye kote te jwenn aritmetik te egziste, se n ap pale de The Great Sphinx. Great Sphinx, nou konnen ke se yon moniman ki fèt mwatye òm epi rès kò an se yon tèt imen avèk rès kò an se fèt an fòm yon lyon. Sa ke nou wè tankou tout tan nan istwa ke nen li kraze, pi fò moniman sa yo kraze nen yo, se jis yon fason pou nou pa rekonèt ke se moun nwa ki te fè yo, paske nou konnen nen nou pi laj lontan ke nen moun ewopeyen yo. So, Sphinx lan te konstwi, bon, te konstwi sou sivilizasyon, ansyen, ansyen sivilizasyon afriken yo ki te egziste byen lontan avan sivilizasyon ewopeyèn, avan kolonizasyon. Apre sa, dènye fè mwen vle ba nou sou Afrik, sonje ke Afrik genyen pi gran rivyè ki egziste lakay li. So, pi gran rivyè ki egziste an, se an Afrik li ye. So, that's 432 miles, 4,132 miles. Non, avan dènye fè ke m ta renmen ba nou, sonje ke yo toujou vle fè w konprann ke an Afrik, fi pa gen dwa, fanm pa gen dwa, bagay sa yo, men se pa vre ditou. Gen kèk kote, sèt, fi pa tèlman gen dwa ke sa, men gen tribi ke se fi ki dirije yo, se fi ki an valè, se fi ki mache, ki di, ki fè e defè nan tribi sa yo. Epi, anplis tou, gen yon dam ki trè, trè, trè famez nan istwa peyi ki rele Liberia, m kwè peyi sa rele Liberia, ok. Donk, madanm sa, li te prezidan an Afrik, li rele Ellen Johnson Sirleaf. Donk, Ellen Johnson Sirleaf, non sèlman li se yon fanm ki te, li te yon fanm dafè, fanm de politik, epi li te prezidan Liberia an 2006, lè yo t ap inogire li, kouwone l kòm prezidant, alepòk se te Bush ki te prezidan Ozetazini, madanm ni te vini, lè madanm Bush te vini gade bagay inogirasyon li, lè yo t ap mete li kòm prezidan. Donk, pa panse ke se nan tout peyi an Afrik ke fanm pa gen dwa, fanm pa sesi, fanm pa sela. Donk, m panse ke se la m ap mete fen avèk videyo Wednesday Talk nou an pou jodi an. Mwen ba nou kèlke fè de Afrik ke nou ta sipoze konnen paske, malerezman, nan lekòl, nan pifò lekòl ou pase, sitou Ozetazini, yo pa janm ba w opsyon pou etidye istwa de Lafrik. Yo toujou ba w opsyon pou etidye istwa Mediterane, istwa ewopeyen. Yo toujou ba w tout lòt istwa ou ka etidye, men yo pa janm gen yon seksyon pou etidye istwa nwa. Donk, se de pa nou menm, fòk nou fè ti rechèch pa nou, epi le peu sa m konnen an, m ap pataje li. Alò, mèsi dèske w te rete la jiska la fen. Pa bliye, se pou nou pale, nou la pou nou enstwi lòt, pou nou pale. Donk, fè kòmantè avèk mwen nan seksyon kòmantè lan, pale avèk mwen, m toujou la pou m reponn nou. Epi, m ap ba nou randevou pou yon pwochen videyo. Bye!